Bonswa a chak sipè branche Niktak 509 yo. Se yon plezi pou n antre lakay ou, pou n enfòme w e kisa k ap fèt, kisa k fèt, kisa k pral fèt, kòman sa ye. Se yon plezi e lè w fè sa tou, lè w abòne, lè w like, lè w pataje, lè w envite yon zanmi w gade, abòne avèk chanèl la e gade videyo nou yo. Se yon plezi. E toujou kite yon ti kòmantè pou nou. Pa bliye, chanèl la se Oknik Tak 509. E m ap di a chak e sipè branche yo, fanatik Oknik yo, mezanmi, m ap pote enfòmasyon pou nou. M ap chèche fouye zo nan kalalou pote enfòmasyon pou nou. Mezanmi abòne, m wè nou pa abòne avèk chanèl la. Mezanmi abòne, sa fè m anpil plezi. Sa fè m anpil plezi lè n abòne. Lè sa nou ankouraje m pote enfòmasyon pou nou. Jodi a, n ap antre nan manman koze a. Jodi a se samdi, nou kab di dènye samdi nan mwa novanm lan, ke nou pral atake desanm. Nou sonje nan semèn nan la ki sot pase a la, nan mitan semèn nan la, je crois, nou konnen Leta ayisyen te voye yon, kòman m te kab di sa, yon delegasyon enjenyè li vin vizite kanal la, vizite chantye a, kòman sa t ap dewoule nan Wanament. E apre yo te fin dyaloge avèk tout enjenyè, achitèk ki te sou travay la e komite kanal la, e yo te ale, yo te di y ap tounen ankò. Men jodi a, se yon lòt bagay, se yon lòt dosye. E nou di, nou p ap pran nan kou pa konprann sa, nou p ap pran nan ti tonton Nwèl sa, e paske pèp Wanament la, sa fè m plezi, lefètke yo kanpe djanm, yo kanpe tankou yon pèp, yo kanpe tankou yon pèp, y ap defann pèp, y ap defann souverènte yo. Kòman pou konprann Ariel Henry ak akolit li yo vini pou kanpe kanal la pandan 15 jou? Poukisa pou l kanpe pandan 15 jou? Poukisa tout nou potko, yo potko vini an? Èske se vini yo an ki enpòtan pou nou? Tout yo pa t vini an, nou t ap travay. Dyaspora t ap fè efò, BSAP t ap fè efò, komite kanal la t ap fè efò, pèp Wanament la t ap fè efò. Tout moun t ap fè efò nan kanal la pou nou wè si n avanse. Men yo parèt, yo mande yon trèv de 15 jou. Poukisa 15 jou sa? Nou p ap gade vizit yo te vin fè a non sèlman, men n ap gade 15 jou yo mande pou kanpe a, pou yon etid. Ki etid li ye? Èske se enjenyè nou yo ki mal fòme? Èske enjenyè nou yo pa byen fòme? Kot enjenyè nou yo fòme e kot enjenyè Leta yo fòme? Kot yo fòme? Kiyès ki fòme yo? Nan ki peyi yo t al fòme? Enjenyè pa nou yo, nan ki peyi yo te fòme? Nan ki peyi yo t al fòme? Ki kalite travay Leta ka bay, enjenyè Leta yo ka bay anplis ke kalite travay enjenyè sa yo bay la sou kanal la? Mezanmi, nou p ap pran nan Tonton Nwèl, nou p ap pran nan fab sa. M ap mande pou pèp Wanament la rete danbang, kanpe djanm, menm jan asosyasyon bòs yo fè l. Nou pral gade sa toutalè, menm jan asosyasyon yo fè l, asosyasyon bòs yo, yo kanpe djanm, yo di kanal la p ap kanpe. E te gen beton ki te pou koule, beton yo pa koule efektivman vre. Malaksè yo, yo kanpe la, e yo pa travay la pa t demare. E n ap mande, e chak moun konsekan, chak dyaspora nan, ki konsekan, ki kontan sa k ap fèt la, ki renmen travay la, n ap mande w fè yon kout flach, fè yon kout limyè, pataje videyo a, pataje chanèl la pou n di non ak Leta. Nou pa bezwen Leta ankò nan kanal la. Nou pa bezwen Leta ankò nan travay n ap fè a. Nou pa bezwen prezans yo menm. Paske si yo vini se konplotè, se yon bann konplotè. Se konplo yo vin fè pou yo kanpe kanal la. E nou di non. Nou di non, nou p ap dakò sa. Mezanmi, pa bliye m di nou abòne avèk chanèl la pou m ka toujou vini avèk enfòmasyon pou nou. Chèche bon enfò, bon jan enfòmasyon, vin enfòme w. Ou menm ki aletranje, ou menm kèlkeswa kote ou ye, abòne avèk chanèl la. Se Oknik Tak 509. Nou kontan antre lakay ou. Ann al swiv kòman sa te ye sou kanal la avèk bòs yo, kòman sa t ap dewoule. Leta mande pou nou fè 15 jou kanpe travay la. Leta mande pou nou fè 15 jou kanpe travay la, men nou menm nou di nou pa bezwen Leta. Paske si Leta t ap vini depi o kòmansman, Leta t ap vini pou yo te mete men ake nou nan sa, paske yo te konnen lè nou te kòmanse, yo pa t ap kite se dyaspora ki kòmanse. Dèske dyaspora kòmanse, fò dyaspora fini ansanm avèk nou. Nou pa ka bezwen Leta la nan travay la. I gen wout. Nou bezwen wout, nou bezwen limyè, nou nan fènwa, nou bezwen limyè. Plas. piblik la, gade eta l ye, nou bezwen Leta fini. Pak DG, nou bezwen tout bagay sa yo pou Leta ranje yo. E pa nan kanal la la pou Leta vini. Kanal la nou deja gen dyaspora ki kanpe ansanm avèk nou. Nou pa ka voye dyaspora yo de kote pou n al pran Leta. Si Leta te bezwen mete men, depi nan kòmansman, yo t ap mete men. Sa di nou menm bòs yo, nou pa dakò, popilasyon pa dakò pou kanal la kanpe. Jiskaske kanal la fini nou pa bezwen. Dyaspora deja kanpe ansanm avèk nou, yo kanpe jiskaske inogirasyon kanal la. Nou tande te gen leta ki te vin la yè swa, men yo tann kan tout bòs yo ale, se lè sa a yo vini. Men mwen menm, m pa gen pwoblèm ak leta, paske fòk ta gen leta kanmenm ki pou ap vin vizite travay la. Nou pa gen pwoblèm avè l, l ap vini, y ap vin vizite. Men, kanal la se dyaspora ki fè kanal la, paske san dyaspora nou pa t ap ka gen kanal. Nou pa te wè leta. Lè ke nou t ap fè kanal la, Leta te di yon pakèt bandi k ap fè kanal, li pa konn absoliman anyen de kanal. Ebyen bon, dyaspora yo, li yo renmen bandi yo, dyaspora envesti tout sa yo genyen pou kanal la kapab reyisi. Men kounya la, m pa kwè pou nan nivo nou rive la, nou prèske fin ansanm avèk li, dyaspora pa dekouraje voye kòb ban nou pou nou kapab fè kanal la avèk Ayisyen konsekan ki nan peyi Dayiti, pou kounya la, pou nou ta wè leta ta annik vini kounya la, li wè, oh, kanal la pa byen fèt. Li mèt pa byen fèt, dyaspora yo renmen jan l ye a. E se si yo fèk kare depanse pou kanal la fini. Yo mèt al fè kanal lòt kote. Se pa sèl kanal sa ki genyen. Gen lòt kote pou y al fè. Yo mèt al fè lòt kanal toujou. Lè l fin ankò, plas Wanament lan. Plas Wanament lan. Se pa pou dat yo gen kòb nan men, kòb manje, kòb manje, kòb manje. Yo mèt al fè plas Wanament lan, sa yo dyaspora ap fè yo. Avèk pèp la. Nou tout, on pakèt fanm djanm nou ye. On pakèt gason djanm nou ye. San Desalin la nan tout kò nou nèt, nou gen fòs ak kouraj. Ou wè mwen menm, m pa gen bwa m pa leve la, m pa gen travay m pa fè la, m pa gen wòch m pa leve, m pa, ou wè bwa sa yo, ou wè sa yo, se la anndan dlo a te wè pye m, m rantre anndan dlo a, men, m rantre anndan dlo a, m al retire fòm sa yo pou nou jwenn, pou nou kapab travay nan kanal la. Sa vle di mwen menm, Nou tout pèp Wanament, nou tout pèp Nòdès, ma Maribawo, wo Maribawo, se yon pakèt moun djanm nou ye, nou pa bezwen leta mèt vini, men nou pa bezwen leta ede nou fè absoliman anyen. Nou kapab, dyaspora yo kapab. Nou. Pèp ayisyen an, nou remèsye laprès an swa, nou remèsye laprès e tout pèp ayisyen an ki pran inisyativ, ki degrenn je yo kale paske kòmkwa leta te fè silans e jounen jodi a leta mande pou te kapab fè 15 jou silans pou travay la pa kontinye. Nou ta renmen mande nan ki optik leta ayisyen mande pou yo fè 15 jou pou travay la pa kontinye. Nou menm, pèp ayisyen, je nou kale, nou gen dyaspora ansanm avèk nou e nou pap kanpe, nou pap kanpe. Gen lòt travay leta te kapab pran, gen Jannant, gen plas la, gen wout ki te kapab fè kontinite, gen Maryon ki te kapab fè kontinite. Jounen jodi a, m pa wè rezon, se tèt kannal sa a leta bezwen kanpe paske Repiblik Dominiken gen yon repons li vle ban nou menm, nou menm pèp ayisyen an swa konsène, tout pèp ayisyen konsène yo, nou bezwen ba Repiblik Dominiken yon repons. E nou remèsye Luis Abinader anpil paske nou t ap dòmi ki reveye nou, ki reveye nou, ki mete nou sou men nou, paske tè sa a se pou nou l ye, nou dwe fè sa nou vle nou dwe fè. E nou remèsye enjenyè Claude tou avèk tout lòt staf enjenyè yo ki pa t dekouraje, ki te ba yo fòs yo, kouraj yo, ki pa t pè labou pou yo te kapab rantre men yo nan travay la, ki pa t pè. E nou remèsye bsap tou, brigad yo, ki te ansanm avèk nou. Nou te konn ap dòmi la, Dominiken t ap ban nou presyon, yo te ap vin fizye nou, men nou pa t pè. Nou di mèsi pèp ayisyen, mèsi popilasyon Gaya a ki te kanpe, tout moun ki t ap bay sipò yo, ki t ap bay fòs yo, san kontrent, ki pa t mande anyen, men yo te vle pou yo reyalize kanal sa a. Nou di yo mèsi anpil. E n ap voye yon mesaj trè klè bay Leta ayisyen kòmkwa ki maske, ki vle entimide popilasyon an pou travay sa a pa reyisi. Men se sou fòs nou sa ap pase. E nou p ap pran sa. Dòmi nan je sa yo vle ban nou an, nou p ap pran sa. Si yo gen kòb Repiblik Dominikèn nan men yo, pou kòmkwa pou kanal sa kanpe, sèt fwa si, 77 fwa, sa pa ka pase. Jodi a, nou santi n kontan pou travay sa a, gen plizyè mil ekta de tè pou n awoze. Sa pou Leta fè, gen lòt travay toujou. Gen pak, Gen pak DG Gaya, gen plas la k ap soufri, gen wout toujou. Fòk Leta voye je sou yo. Gen Jannèt, gen Maryon. Kòmkwa, m kwè Leta te kapab foure men ladan l. Men jounen jodi a, e pa sa pou Leta ta vin kanpe. Ki kanpe, li vle destabilize karaktè ayisyen, ki vle asasine karaktè nou, pou yo kapab mete Dominiken sou tèt nou. Men nou di, Abraham di sètase! Jounen jodi a, pèp ayisyen, je yo louvri, je yo kale. Nou p ap negosye kanal sa a. Nou di mèsi a pèp ayisyen, nou di mèsi a laprès, nou di mèsi BSAP, nou di mèsi brigad, mèsi tout inite ann Ayiti ki kòmkwa ki gonfle ponyèt yo pou nou kapab fè fòs avèk Repiblik Dominiken. Mèsi. Di non Leta, si Leta te bezwen fè kanal la trè lontan depi lè te kòmanse ak pik bwa, manchèt yo ta vini nan espas la, nou yo pa vini. Kou travay la fin prepare, se lè nou fin prepare kanal la, nou fin prepare timoun nan nou pou lekòl, se lè sa pou nou moun vin vole, se lè sa yon lòt peyi vin vole, nou di non. Leta gen tout travay pou fè nan espas la. Moun pou monte nan kanal la, sa k fè yo pa vini? Vini voye de bakolodè, de materyèl pou ki vin travay nan espas pou wout travay la pou antre. Depi nan limyè wouj la kòmanse netwaye espas kanal la pou fè l. Men pa moman kanal la fin prepare, tout ti bòs yo, tout fi yo k ap travay la, gen timoun pou yo voye lekòl, yo pa ka voye lekòl, yo kite yo lakay yo vin bay fòs yo, vin bay kouraj yo pou peyi yo, pou kanal la reyisi. Kounye a Leta bezwen pou vin pran kanal la. Ariel gen kout sa li fè. Imajine w, gwo 18 novanm, kote Ariel te ye? Kote Ariel te ye? Li pa t menm nan peyi a menm. Jounen jodi a li pa konn sa pèp la pran pou dire. Pèp la nan soufrans, pèp la nan grangou. Nou menm se travay a pèp k ap regle. Nou menm se fòs an nou, kouraj an nou nou bay. Nou mande ase, li lè li tan pou Ayiti soti nan sa l ye la. Bon, Leta li menm li mande 15 jou pou kanal la kanpe. Se yon foulay, twò ta. Jiska prezan se yon peyi foulay k ap regle, men m konnen tèlman peyi sa se yon peyi tablèt li ye, se yon peyi pèpè li ye, Leta sa se yon peyi pèpè, se yon peyi tablèt li ye, e sa k fè m mande kanpe pou tout ekip Bwa Kale a, met konbyen sòlda sou sòl, kenpòt Leta k pa la pou nou fonn li antè. De koze y ap bay Leta travay la. Men kòman Leta ta santi ke mwen menm pou m grangou, li wè m merite manje a, li tann se lè ke yon lòt moun ban m yon lòt on manje, ke vant mwen plen, epi se lè sa li vle pou li ban m manje a, e kòman m pral fè manje? Kòman m pral fè manje? Imajine w se Leta pou ki ta fè sa. Leta pa mete yon men pou yo fè l. Si pèp la mete pou yo fè l, komite a pa gen dwa pou li di l ap remèt Leta li, pou kisa? Si nou remèt Leta sa n ap regade la, sa kanpe. Sa kanpe vrèman. Nou menm kòm bòs, nou pa dakò remèt Leta e. Menm nou pa dakò. Non. Pou kisa ke mwen m di non? Yo wè nou te merite l deja. Konbyen ane nou te gen la, kanal sa te la, li poko te janm pete. Peyizan ba may bawo mete ansanm avèk de peyizan Wanament, yo mete, yo pete l. E dyaspora ki lòt kote, ou konprann, ap voye kòb yo pou yo kapab envesti pou peyi yo kapab yon lòt vizaj. Kòman sa, ou konprann, kòman sa ye pou wè demen si Dye vle, pou ke mwen menm ki nèg Wanament, pou m pa ka rive rantre la Okap. Ou konprann, pou m pa ka rantre la Okap akoz pou kanal la ki pa fèt la, yo voye kòb yo, yo wè kanal la pa ka inogire vre. Ankò, gen bòs ki gen timoun. Imajine moun nan gen timoun li lakay li, li pa nan travay, li vin nan kanal la la. Si yo t ap peye bòs 1500 dola, pito l desann li, desann li a 1000 dola pou kisa? Pou nan yon lòt bòs, nan 2 moun yo retire 100 dola sou li, peye 1000 dola a, pou yo ka mete plis bòs pou travay la kontinye. Tanke se retire y ap retire bòs, paske si y ap retire bòs, si te gen 5 moun, ou retire 2 moun, se 3 k rete. Èske 3 a ka fè travay la? 3 a pa ka fè travay la. Mwen menm sa m ap mande avèk komite a, pran men yo pou yo pa fè jèn gason, jèn fi, peyizan, peyizan, pou yo pa fè kenn moun pa ka di konsa se Wanament y ap rete. Paske mwen menm m mache lwen, m mache lwen. Kounye a m ap wè yon moun kenbe m ap di nèg Wanament m ye, e vin te nan kontinye nan kanal la, e vole lajan. Non, li pa bon. Se pou yo ke yo travay. Tande, se pou yo travay. E nou gen enjenyè Claude, nou mande ke se pou nou wè isi sò la la. Paske lè ke sa te kraze nan men nou, se enjenyè Claude nou te wè. Se enjenyè Claude nou te wè ki te vin ede nou la. Jounen jodi a, m fè konbyen de semèn, m pa janm wè enjenyè Claude. Fòk mwen wè enjenyè Claude sou chantye a, pou chantye a kapab demare. Bagay la gon bagay ladan, sitou KPK, kanal la p ap kanpe e chocho nèt. Depi w wè yo redi yon fwa, se konsa l ye mèsi. KPK, kanal la p ap kanpe. Bay mande 15 jou pou kanal la kanpe pou yo refè l. Kòman w konprann sa? Pou yo refè kisa? E pa pou yo refè l. M pa kwè sa. Se enfòmasyon sa k ap sikile la. Leta pa mechan de kwa, mesye. M pa renmen lè n ap lè n ap pran bagay la konsa. Mwen menm, m gen sa pou m mande Leta. Gade yon wout ki pou rantre nan kanal la depi kote l soti a. Wout la se twou labou. N ap mande travo piblik, n ap mande Leta pou voye travo piblik pou mete ranblè pou vin fè wout la, fè wout la byen swa pou kamyon ka rantre, pou moun, motosiklèt, tout moun. Avan inogirasyon an, fòk wout, tou 2 wout yo ki mennen vè kanal la, ki ale nan pon an lòt bò a, fòk wout sa yo fèt. Nou menm, nou panse ke si Leta vle fè yon travay, si Leta vle di yon bagay, enben, Leta ap fè yon kanpe nan wout la pandan 15 jou. 15 jou sa a, se 15 jou y ap fè wout sa yo a pou kapab mete ranblè, mete bon jan wòch pou pèmèt ke lè yon moun, lè dyaspora ap antre, pou yo vin wè bèl travay ki fèt la a, ebyen, y ap bat bwavo pou yo di, a, jan yo te wè bagay la, labou, ebyen, yo wè se yon lòt imaj ki la a. Men, afè kesyon pou nou kapab vini pou yo di w Leta ap vin mande pou gen 15 jou pou kanpe, travay sa a pa ka kanpe. E ou konnen se nan tan siklòn nou ye. Ò, si nou ap kanpe epi yon siklòn vini pase, ebyen, kraze, ou panse kraze bagay sa a la ap bon pou nou? Non. Byenke siklòn pa ka kraze sa. Lanati te ka, jan li te ka ye a, yo pa ka kraze sa. Selon ou menm, se yon movèz desizyon Leta pran, yo mande pou kanpe travay la pandan 15 jou pou kapab. Non, m panse se yon bwi k ap kouri sa ye. M pa kwè se Leta ki ta. Dayè, pa t gen Leta ki te vin kòmanse ni ki te fè kanal pou nou. Se pèp la ki pran yon desizyon ki di fòk kanal sa fèt. Ebyen, mobilizasyon fèt atravè tout peyi a, ou konprann? Mentnan, aprè mobilizasyon fin fèt, ebyen, pèp la wè nesesite pou chak kote, chak komin, chak seksyon pote kontribisyon pa yo, ebyen, yo pote kontribisyon pa yo nan konstriksyon kanal la. Donk, apati de la, bagay la vin ap mache, entènasyonal la, dyaspora yo pran, ebyen tout moun pote kolaborasyon yo. Ebyen se atravè, e, m ta kab di, atravè, e, kokennchenn tèt ansanm sa ke nou te pran, solidarite ke nou te mete ansanm pou nou te kapab fè kanal la, ki pèmèt ke jounen jodi a, akoz de moun dyaspora yo ki vini jounen jodi a, ebyen kanal la jounen jodi a a 80 pousan pou l fini. Si Leta ta vle pou l vini, pou l vin bay patisipasyon l, nou menm, nou p ap di non, nou p ap di nou pa dakò Leta a non, paske se Leta peyi nou. Je wont je, Leta a se wont i wont. Enben l ap vini. L ap playe ti latèy kanmenm anba dèyè l pou l mache, pou l vini. E nou, fò nou montre tou ke nou alawotè pou nou pa al kouri dèyè yo. Ok. Ann panse si yo. Negosye jiskobou. Nou pa dakò pou Leta vin pran kanal la. Non, nou pa dakò. Nou gen fòs men nou kapab. Kote nou rive la a, nou pa fè bak. Leta, kanal toujou yo kay kontinye. Gen jannèt yo kale, gen mayo yo ka fè kontinite, gen wout nou bezwen, nou bezwen enèji, nou bezwen, nou gen plas piblik toujou. La nou gen pi pwoblèm nou genyen, se pa pwoblèm kanal la. Te gen 7 milyon de goud ki te dispoze pou kanal la. Li te gentan genyen. Se kounye a leta vle vini. Gen izin asfalt, gen izin, gen sa k genyen nan tout peyi a. Prezidan te gen yon papa li mouri, prezidan pa la, tout sa dwe gen kontinite. Ebyen nou gen plas piblik lan, li la. Nou gen wout agrikòl, bank agrikòl, tout dwe merite fèt. Depi avan nou te kòmanse, nou te mande leta pou l vin ede nou, li pa t janm prezan. Se pandan travay la, dyaspora ap ede nou, ebyen leta konprann pou l gaspiye dyaspora, pou l pase dyaspora avèk tout pèp, mas pèp la anba pye. Nou di non, nou pa pran sa nan men leta. Paske leta se yon leta an reta, kèlkeswa nan sa l ap fè. Nou pa janm jwenn prezans leta. Tande, leta an reta. Sa vle nou pa janm jwenn prezans Leta nan keseswa. Pa gen enèji. Hein? Pa gen enèji nan Wanament, pa gen nan tout peyi a, pa gen enèji. Kounye a la, si nou kèlkeswa envesti kòb li mezanmi, pou nou rive la, men travay la, nou t ap boukannen, nou t ap boukannen, nou prèske bouyi, n ap bouyi kounye a. Sa vle di, vle di travay la te anba nèt, kounye a travay la ap avanse, travay la prèske bon. Men wè sa travay la pou leta di, pou l kraze travay sa, poukisa li di pou kanpe pandan 15 jou, alò gen sa k pa bon, yo vin kraze ala refè. Pa gen sa. Ke gen yon ti enkonvenyan, menm Bondye fè moun gen erè. Alò m pè di w se leta ki toujou an reta, ki pa pandan pèp la ap travay ki pa gen erè nan travay ke n ap fè a. Alò nan travay ke n ap fè a menm lè gen yon ti erè, leta ap vin fè rès kontinite, men pa gen anyen k ap kraze. Ok, mèsi. Mouton la nan kwen la pou yo tiye. Kiyès ki ale? Enjenyè Loubens pèp la. Ah, fè travay a yo, fè travay a yo, fè travay a yo. Nou menm bòs yo, nou di moun yo fon ti tan nou pa ka fèy jan nou ta sipoze fèy. Imilyasyon yo, se nou menm ki t ap pran yo. Enjenyè Loubens, enjenyè Cléome, se moun sa yo avè nou menm gwoup bòs yo ki t ap pase mizè la. Jounen jodi a, pou nou rive nan degre sa a, pou Leta di pou vin pran l kounye a, kòman l ap fè vin pran l? Se si dyaspora pa vle. Premye grenn bagay ki gen, on sèl bagay pou nèg yo fè. Si Leta vle vin fè yon bagay, gen wout agrikòl yo ka vin fè. Vin fè wout agrikòl. Genyen pon pou fè yo ka vin fè yo. Gen jiska mentnan pandan y ap pale la, gen kanal yo, gen ti kanal segondè yo, yo poko fèt. Yo ka vini ladan l. Si komite a santi yo pa kapab, si y ap ba yo presyon, di yo konsa vin jwenn pèp la, paske yo menm Se jere yo ba yo jere, se pa yo k ap fè, yo pa konn anyen nan bagay sa. Se dyaspora ki ba yo jere yon bagay yo kanpe. Si yo menm yo pa kapab, voye vini, voye yo mèt voye vin pale ake pèp la pou pèp la pale avè yo, pou yo konnen ki travay y ap pèp la ap ba yo fè. Men kanal la, sa deja prèske fini, yo pa bezwen pale ladan l. Paske bidjè yo deja prepare. E non! Komite pa gen moun ki deside. Pa gen lòt moun k ap ka deside plis ke dyaspora yo. Se sèl dyaspora yo. Si yo di yo pap fè l, n ap reziye nou, n ap pran jan l ye a. Men, depi yo menm yo deside pou l kontinye, pa gen anyen k ap ka fèt san dyaspora. Se dyaspora yo ki deside. Pou dyaspora di l pap fè l, pou kote nou soti. Pou nou rive la. Aktyèlman la, mwen m a 82 pousan. Mwen menm, m a 82 pousan pou nou tèmine travay la. Se tèt kanal la ki plis pwoblèm, men nou fini l. Pou dyaspora ta di konsa li pa kapab ankò. Li pap janm di sa. Pandan li di sa, li pap janm di sa. Pandan li gentan, gade, pandan li gentan jwenn bat bravo a, se nan moman sa a, yo ta di li pa kapab. Bon, nou pa, gade, nou pa.